Enfòmasyon, enfòmasyon, aktyalite, ankèt. Tout nouvèl a cho sou pi gwo chanèl pa w la, Enfo Pam. Li la pou l enfòme w sou tout sa k ap pase nan peyi a kou lòt bò dlo. Toujou rete konekte avèk pi gwo chanèl pa w la ki pa janm lage nan wout. Enfo Pam, nouvèl san filtè. Izo, mesye! Mesye! Fonòd fè rankont maten ak laprès nan lide pou nou kontinye fikse pozisyon nou sou pwojè de jenosid sektè politik, pati politik yo, sosyete sivil, sektè ekonomik ap fè pwomosyon pou li. Nou menm, tankou nou di, yo antre nan lojik pou yo di tout moun k ap konbat, k ap denonse sa k ap fèt la a, se paske nou fè alyans ak gang. N ap reponn fatra sa yo. Pou nou di fatra yo, m te temwen, m te la. Nou konn tout moun ki te konn ap mande sa yo wè nan men gang ame yo lè y ap fè peyi lòk la. Èske nou wè yo gen gwo gita nan men yo? Èske nou wè yo gen akòdeyon nan men yo? Se menm moun ki t ap denonse, ki t ap fè pwomosyon, mete zam nan men jèn yo nan peyi lòk, se yo ki fè pwomosyon pou y al mande pou fòs okipasyon vin nan peyi a, ki t ap mande pou twoup etranje vin nan peyi a. Se yo menm jodi a k ap travay, k ap fè ajisteman, k ap fè pwomosyon pou pèmèt gang Kenya yo vini ann Ayiti. E nou menm, antan k òganizasyon responsab k ap goumen pou stabilite, pou lapè, nou kontinye kenbe pozisyon nou pou nou di sa k ap vini la a, moun k ap kontribye nan sa k ap fèt la yo, se de trèt, se de apatrid, se de moun ki pa gen anyen pou a peyi a, men k ap travay pou letranje. Se de konplisite de gang ame yo ki bezwen jodi a pòt de sòti, epi yo pran pòz y ap fè pwomosyon pou Kenya vin la. Sa nou vle raple peyi a. Le 7 jiyè 2023, nou gen Lèzetazini, Lafrans, Lèzetazini, le Kanada, padon, ki fè sòti yon nòt konjwentman avèk ansanm pou yo mande resòtisan kanadyen, resòtisan ameriken pou yo pa al o Kenya. Ki motif? Yo te trete lame kenyan de yon lame kidnaping, de vòl, yon lame de sekestrasyon, yon lame ki enplike nan trafik dògàn, yon lame ki enplike nan trafik dwòg, yon lame ki te enplike nan tout bagay, daprè gouvènman ameriken Obama e daprè gouvènman Biden. Se Biden ki te fè deklarasyon 23, 7 jiyè 2023. Dezyèm maladi ke yo ajoute, yo ajoute pou moun pou resòtisan yo pa ale poutèt kolera avèk Ebola, maladi Ebola. Jodi a, menm ameriken sa a, se vre m konprann si gen moun nan ki kòmanse gen laj, l ap twalèt jiskaske l voye poupou sou nou an Ayiti, paske yo moute yon konsèy yo rele CPT. Depi konsèy la moute, nou tout konstate se pete y ap pete sou nou. Y ap vòlè, y ap pete, y ap manje, y ap gonfle, y ap pete. Men o pwendvi desizyon, yo pa gen okenn kapasite pou pran okenn desizyon an favè peyi a pou ta di ke yo pral konbat ensekirite. Se pa vre ditou. Afè kesyon Kenya ap vin pou konbat ensekirite, mwen vle nou retire l nan tèt nou oubyen make l. Mesye kenyen sa yo, Ameriken te itilize yo deja nan yon peyi te rele o Kongo, o Kongo Brazzaville. Kongolè yo, se a baton manchèt yo mete yo deyò. Yo voye yo tounen o Kenya. Baton manchèt. Sa k pase? Ou konnen yo soti nan peyi grangou. Yo wè manje nan men gang ame, nan men gang kongolè yo. Y al fè alyans avèk gang kongolè yo. Yo ba yo zam, yo bay gang kongolè yo zam, yo pran manje, yo pran dwòg. E se nèg sa yo jodi a, yo mete deyò Kongo Kongo a, ki tounen o Kenya nan peyi yo, kounye a ameriken al pran yo, swadizan pou vin konbat ensekirite an Ayiti. Mwen ba nou garanti, otomatikman mesye kenyen sa yo vin la, yo pral ranfòse sa yo rele gang ame an Ayiti. Yo pral rann yo pi pwofesyonèl paske yo menm yo se lame. Se lame yo ye. Yo pral ranfòse Izo, yo pral ranfòse Ti Lapli, yo pral ranfòse Lanmò 100 jou, ebyen kounye a manman pitit mare vant. Ok? Paske pratik yo, daprè ameriken, se nan vòl yo espesyalize, se nan trafik dògàn yo espesyalize, se nan kidnaping yo espesyalize. Ò jodi a se moun sa yo San yo pa fè okenn vetting, m te ka konprann si yo ta di men yo chwazi 200, 300 nan yo, men men vetting yo fè sou yo ke mesye sa yo pa janm enplike nan dwòg, nan vòl, nan sekestrasyon, nan anlèvman, nan trafik dwòg. Men sètifika medikal ke nou fè sou yo, ke mesye sa yo, kondisyon eta de sante yo kòrèk. Se de moun yo ki kapab vin pwovoke yon jenosid. Yo konn zam. E sa nou menm nou denonse, e nou wè, nou rann kont, laprès, pa le près ekri, près televize, chita ap fè konsèy, ap fè pwomosyon pou konsèy krèy, Olye yo chèche konn sa, yo chèche fè limyè sou sa. Ki konsèy krèy? Yon konsèy krèy yo menm ki te vini avèk modalite, yo di w pou w fè pati konsèy krèy sa, men sa w dwe gen. Alòske konsèy krèy la gen 4 enkilpe, gen 4 volè. Fritz Jean se yon volè daprè rekizitwa komisè gouvènman Aristide Dasauris ki enkilpe Fritz Jean pou vòl, detournement de fonds publics, asosyasyon malfetè. Ki jij denstriksyon ki t ap trete dosye sa se Lamarre Belizaire, Fritz Jean, Gérald Gilles ou gen Augustin ki soti nan ede, li menm ki enkilpe nan asasina Jovenel Moïse. Yo 4 sou 9 konsèy krèy la. Eske nou ka atann, eske nou espere? E, ou konn sa k grav nan tout sa? Malgre dokiman nou bay, nou pa tande okenn analis politik, lè sedo, lè swadizan analis politik, nèg nan radyo, pa janm di anyen sou dokiman an. Paske yap fè pwomosyon pou 9 ti vòlè. Yap fè pwomosyon pou kidnapè, yap fè pwomosyon pou mennen peyi a nan okipasyon san parèy. Men zafè nasyon an. Ebyen, nou pwofite nou menm pou nou sipòte mesye dam sa yo kap batay nan dyaspora, kap goumen nan dyaspora malgre kondisyon lavi yo miyò pase nou. Yo menm yo angaje yon batay pou yo di non a sa k ap pase an Ayiti an. Se Ayiti dyaspora reyini kote gon manifestasyon, yon gwo mach pasifik k ap fèt dimanch k ap 2 jwen dan lapremidi. Nou mande tout konpatriyòt, paske se pa yon manifestasyon k ap fèt nan yon sèl eta, men se yon manifestasyon k ap fèt nan plizyè eta Ozetazini pou yo al pale avèk Biden. Nou mande laprès sipò, solidarite pou pèmèt mesaj sa rive jwenn plis dyaspora posib pou yo kapab al patisipe nan mobilizasyon sa. Paske nou menm an Ayiti nou ta renmen òganize de manifestasyon, de mach nan okazyon an, men nou gen ti apranti diktatè ki rele Bravè, tchoul, restavèk, fanm nèg yo ki deside mete yon kominike deyò pou nou menm nan Lwès pou pa gen okenn manifestasyon ki fèt nan Lwès e ki di nan yon reyinyon yo fè, yo bay lapolis lòd fòmèl pou tire sou moun ki ta entansyon manifeste nan Lwès yon fason pou yo kapab fè pwojè pa yo pase. Men, tankou nou di, n ap kalkile de lòt inisyativ. An atandan, nou mande, n ap sipòte e nou voye tout sipò nou bay òganizasyon Ayiti Dyaspora Reyini k ap gen pou òganize manifestasyon 2 jen an. Mèsi. Trè byen.